Notre grand directeur général du ministère de la Jeunesse, emisyon ki konn anime emisyon ki konn. N ap fè aktivite a lan komin Taba, men kanmenm nou tout konnen l, se pwoblèm nan, se yon pwoblèm de yon maladi k ap travèse, k ap ravaje lemonn, ke nou pa t espere ke l te ka menm rive ann Ayiti, malgre tout prekosyon nou pran, men kanmenm maladi an rive. Donk se lan kontèks sa, jodi an nou pran inisyativ, nou bay sèvis avèk popilasyon an. Epi nou gen doktè Benèch ki la ansanm avè nou, ki ap bay yon gwo, gwo, k ap fè yon gwo travay lan popilasyon an e ki met men ansanm avè nou, ki pou n kontinye fè travay lan komin nan. Moun sa yo, kote yo sòti, kijan nou rekrite moun? Bon, moun sa yo sòti tout kote. Gen ki sòti Gonayiv, gen ki sòti Benè, gen ki sòti Pòdepè, gen ki sòti tout kote yo vin pran fòmasyon an. Men fò m di w byen, se yon jèn ki se jèn òganizasyon PETA ki t ap fè fòmasyon pou yo lan Kingdom. Men PETA, malerezman PETA echwe lan sa l t ap fè a. Nou menm etanke reskonsab, nou te bay PETA espas la jan nou te di l atravè radyo e rezo sosyo yo. Nou te di nou kite espas la disponib pou tout moun ki vle fè fòmasyon. Donk, e pandan e PETA li menm li vin ap fè fòmasyon, moun yo anvayi li, epi nou menm etanke reskonsab, epi nou pran sa an chaj, epi pou n bay popilasyon an sèvis. Nouvèl Telepam san filtè. M tyen a remèsye PDG an ki li menm te kolabore nan inisyativ sa a, ikonpri tout staff lan ki te mete men, piske nou te fè plizyè zè, menm plizyè jou de refleksyon e de planifikasyon avèk menm on, sa m te ka rele w de, nou te mete de truck sound avèk Avili ki kanmenm te fè pwopagann atravè tout vil la, atravè laplèn, pou te kòmanse pa sansibilize. E m ap mande m si se pa premye moun, premye moun, premye gwoup moun, vwa menm PDG an ki te pran inisyativ sa nan peyi a, asavwa mete yon truck sound pou deja ede moun yo a gade oubyen a respekte lè konsiy dijyèn pa rapò a kovid 19 la ke doktè Benèch sot pale la. Nou menm spòtif, nou menm sitwayen angaje, nou pa gen lòt bagay pou n fè ke eseye kanmenm twouve de atifis, swa atravè de selil de fòmasyon, swa atravè de seminè, swa atravè de gwoup òganize, fè moun yo konprann ke kovid 19 la se yon reyalite, menm jan doktè a siyale l, menm jan PDG Yves Léonard sot siyale l. Gen neglijans ki fèt paske n ap gade ke nan mache, n ap gade ke nan kamyonèt, kankou avan m vin la, mwen rann kont ke efektivman il y a des gens ki yo menm poko konprann ke reyalite a pou yo aplike règ dijyèn nan. Pa sèlman pou kovid 19 la, men dan lavi, règ dijyèn nan ka pèmèt ke w evite pran de maladi. Donk nouzot, jodi an, nou reyini avèk jèn sa yo ki sòti nan diferan lye, asavwa Jeremi, Pòdepè, gen ki sot Kwadèboukè, Petyonvil, Gresye. Efektivman, se yon graten de peyi a an tèm de depatman ki la a. Donk nou menm nou panse ke se te yon devwa pou n fè l. E m panse ke jounen an li deja byen demare avèk divès entèvansyon de doktè, de direktè jeneral spò la, Mario Florvil, de entèvansyon PDG an e autres. Nou panse ke jèn sa yo lè y ap repati, y ap repati avèk yon sètifika pa rapò a tout sa n sot di la a, e byen si lè konsiy a miltipliye. Se pa sèlman y ap gen konsiy nan pou yo menm, men yo gen yon devwa, yo gen yon misyon ke nou pral konfye yo, asavwa nan selil nou an, nou pral voye yo al eseye anonse la bòn nouvèl, menm jan n te ka di sa pou levanjil la. Donk, se sa pou n fè. Nou menm ki jounalis, nou gen yon wòl enpòtan. Mwen wè nou menm nan medya an liy yo, sa n ap fè. Mesye, kontinye fè sa n ap fè a, paske popilasyon poko enbi de kesyon. Donk, m ap remèsye nou, m ap di nou gran mèsi lefètke n vini la a, e n panse ke jounen an ap fini byen. E a la pwochèn, n ap kontakte nou pou yon lòt edisyon. Nouvèl Telepam san filtè. PDG an, Léonard, te fè apèl avèk direksyon depatmantal lan ke m ap dirije pou nou te vin ede l òganize yon seyans de fòmasyon e de sansibilizasyon pou de jèn ki soti nan diferant kote nan peyi an. Paske youn nan konsta ke n fè jodi an, peyi an, Ayiti pwofond lan, Ayiti andeyò an, moun yo minimize kesyon kovid 19 lan. Se pa yon jwèt, menas lan li reyèl, n ap gade nan lòt peyi sa k ap pase, e nou menm, teni kont de mwayen ke n genyen ki pa anpil, enfrastrikti nou yo ki gen pwoblèm, gon sèl bagay ki ka epanye nou, se respekte konsiyn yo. Respekte konsiy yo vle di kisa? Maladi a deja nan peyi an, nan moman m ap pale a la gen 8 ka, e lè gen 8 ka, gen moun k ap tande la, k ap gade la, ki gen dwa di sa pa anyen. Men chak 8 moun, chak moun gen risk, gen potansyalite pou l kontamine 3 moun ki te kole prè l. Sètadi ke lè w jwenn 8 ka, gen pou pi piti yon trantèn ka k ap tann ou ke w poko wè. Donk se pou sa jodi a, nou mande jounalis laprès, jounalis angaje yo, mesye nou anpil, se yon bann jenn gason ki renmen peyi nou. M toujou di l, anpil nan nou pa gen peyi de rechanj. Sètadi ke se la pou n ye. E kowonaviris lan, kovid 19 lan, koupe kesyon peyi de rechanj lan. Sètadi ke kote w ye an, se la pou w rete. Donk, lefèt ke se la pou n rete, nou gen pou n chanje konpòtman nou nan jan n ap viv, men fòk nou sansibilize popilasyon an, se pa yon jwèt. Gen moun ki di se gouvènman an ki bezwen fè lajan. Genyen ki di se pou moun rich. Gen moun ki di se pou moun ki ka vwayaje. Nou di non, tout moun ekspoze, de moun ki pi eze yo ak moun ki pi ba yo. Mentnan moun ki pi ba yo, yo pi riske paske kondisyon yo deja prekè, yo deja pa byen manje, yo deja gen de maladi anpil nan yo ap trennen, gen ladan yo ki ipètandi, gen ki dyabetik, sa vle di moun ki fè tansyon, moun ki fè sik, gen moun tou ki gen lòt maladi, e kovid 19 lan, viris lan rele SRAS-CoV 2, maladi l bay lan rele kovid 19, ebyen lè l jwenn moun sa yo, ebyen se tòde l tòde yo. Li tòde yo nan gran peyi, Litali, Lèzetazini, Lespay. Sètadi ke kote ki gen mwayen, si se Ayiti n te gen dwa di pa gen mwayen, si se Ayiti n te gen dwa di pa gen medsen. Men lè nou gade yè ann Itali, 625 moun mouri nan yon jounen avèk kesyon kovid 19 lan, nou di l pa yon jwèt. E maladi an li nan peyi an, nou gentan rive nan stad kote ke nou pa nan ka enpòte ankò, sètadi ke gen moun ki pa t vwayaje, ki genyen l, donk ki pral kontamine lòt moun ki pa t vwayaje, sa n rele nan langaj teknik lan, transmisyon kominotè lan. Donk depi w rive nan faz sa a, ou pa ka gad sou figi moun, ou pa ka konn kiyès ki genyen l, kiyès ki pa genyen l. Donk se prekosyon pou n pran, sètadi ke respekte konsiyn yo, respekte konsiyn yo, se sèl mwayen n ap ka rive amòti frap ke n ap gen pou n pran. Ou apèn konfime l la, gon uityèm ka, se sa? Kisa moun ka fè pou l pa, ki ka evite li kontamine nan COVID 19? M ap reponn kesyon an, gon uityèm ka. Donk, pifò ka yo nan lwès, donk gen 2 ki nan sidès, youn nan Latibonit, donk aritmetikman palan gen 5 ka nan lwès. Men nan lwès lan nou konnen ke se la k gen plis moun k ap viv nan peyi a. Se la tou ki genyen plis zòn defavorize. Zòn defavorize yo, nou konnen tout sa yo gen ladan yo. Donk se kote enfrastrikti yo, yo pa la. Se kote tou moun yo, kesyon mèt 50 n ap di an ki ap gen anpil difikilte pou respekte. Donk gon grenn bagay fòk moun yo respekte konsiyn yo pou nou kapab, jan m di an, amòti chòk n ap gen pou n pran paske n ap pran. Mete mas la se yon bagay ki enpòtan anpil. Mete mas lan, jodi an fòk nou klè avèk moun k ap gade la, k ap tande la. Pa gen anpil mask nan mond lan. Tout pwodui ke kovid 19 lan rekizisyone, sètadi ke yo itilize, gon rate mondyal. Stòk ki genyen yo, fòk nou itilize yo de manyè rasyonèl. Ki moun ki dwe mete mask jodi an? Se dabò pèsonèl medikal ki gen kontak dirèk ak moun ki enfekte pa kovid 19 lan. Moun k ap travay nan enstitisyon sante yo, kit prive, kit piblik. Donk yo menm yo ka mete l. Moun tou ki dan de zòn a risk. Pa egzanp, gen de moun ki nan zòn kote ke gon moun bò lakay li, yo te wè, yo vin fè prelèvman pou li oubyen ki konfime ki genyen l. Donk ou te rete pre moun sa a. Donk si yo toujou la, fòk ou mete mas la. Men nou poko rive nan mete mask jeneral, paske mas lan gen diferan tip. N ap gen pou n fè yon lòt konferans de près pou n eksplike l. Gen mas ki anpeche ke w pran l, sètadi ke si moun nan pale l pa gen mas, ou menm ou genyen l, l enpeche w pran l. Gen mas tou ki enpeche ke w transmèt li. Pa egzanp, si w genyen l ou pote mas lan, menm si w ap pale, w ap touse, donk ou p ap ka transmèt li a yon lòt moun. Paske genyen yon gaspiyaj nan kesyon mas la. Pa egzanp, mas N95 lan mwen anpil moun nan lari an mete, se li k pi chè. Jodi a la yon grenn ap vann 6 dola 50 ameriken. Donk, sa a se pou pèsonèl medikal yo, alòske nenpòt moun mete l. Donk, Leta gen pou responsablite pou li rasyonalize kesyon mas lan e di ki tip de mas ki apwopriye nan tèl ou tèl andwa pou tèl gwoup de moun. Men pou lenstan, pò de mas jeneral la, nou poko rive ladan l. Lè n ap rive ladan l, m panse n ap pase pa yon lòt mezi ki se konfinman jeneral la, kote ke tout moun dwe rete lakay yo, pa deplase, men sa se pa mwen k ap di l, se otorite ki pi wo yo k ap di l. E si w ap gen pou w deplase, lè sa w ap oblije mete yon mask, Mackenson. Nouvèl Télé Pam san filtè.